Zanmi entènot, medya tout kote, kòman nou ye? Jodi an la, komisè Jean Ernest Muscadin li menm mete dòmi nan je Joseph Jean Badio alyas Mapou ki t ap opere nan baz gang 103 Zonbi. E nèg 103 Zonbi yo pran gwo kou kote ke misye li menm li t ap opere nan Gresye. E nan moman ke n ap pale a la, nou sou wout nasyonal nimewo 2 a, Chalon, kote komisè Jean Ernest Muscadin li menm mete dòmi nan je jenn gason sa. Ou konnen nou p ap kapab montre w san pa rapò avèk nou konnen Facebook ak YouTube ki jan ke li vrèman strik, men nou la n ap fè w viv kòman sa li menm ye. Nou konnen komisè a li menm li toujou di depi yo antre nan Nip lan se bwa kale ke yo menm y ap vin pran. Nou la pou nou kapab fè w viv kòman sa li menm li ye o nivo depatman Nip, kote komisè Muscadin li menm mete dòmi nan je Joseph Jean Badio alyas Mapou ki t ap opere nan gang 103 Zonbi. Mesye sa li menm li al jwenn bawon nan moman ke n ap pale a la sou wout nasyonal nimewo 2 a Chalon. Komisè a li menm li mete dòmi nan je misye. Se konsa, nou kapab wè kòman popilasyon an li menm l ap gade e kòman misye li menm li atè a la. Nou konnen nou p ap kapab vini avèk plis imaj, nou p ap kapab vini avèk san. Men, ou menm, nou la pou nou kapab fè w viv kòman sa li menm li ye. Kòman sa ye e kisa w genyen kòm enfòmasyon e kòman m kapab di an tèm denpak sa fè sou ou? Bon, e nou konnen kòman peyi a ye deja, e komisè Muscadin, tout moun konnen ki travay ke l ap fè nan depatman an, espesyalman Miragwàn, e defi k genyen an, e nou menm kòm otorite, nou toujou mete n ansanm avèk komisè Muscadin pou n di ke Nip la on simityè pou bandi. Il sifi ke komisè Muscadin metrize moun nan, li pale avè l, li jwenn prèv, ou konnen ke komisè Muscadin pa padone l. Kounye a li rete kesyon pou lameri pran responsablite l pou l vin leve mò a. Donk sa vle di ou dakò avèk travay komisè Jean Ernest Muscadin ap fè a kote ke l ap mache mete dòmi nan je tout bandi? Bon, jiska prezan nou konnen nou gen yon popilasyon k ap soufri anpil e pa rapò avèk jan bandi ap teworize popilasyon an, fè yo pase mizè, fè vyolans sou timoun, fè vyolans sou fanm ansent. Nou panse ke se vre nou pa ta kont e nou pa ta renmen moun ap mouri, men depi se bandi ke se simityè oubyen prizon. Vis delege, alò kisa sa di w lòske w aprann ke sitwayen sa a ki pèdi lavi l lan, se ta youn nan prezime bandi nan Gresye, ki fè pati de gang 103 Zonbi. Sa sa di w? Bon, jiska prezan se lajistis, e misye Muscadin se li menm ki se komisè gouvèneman. Si l twouve ke se yon bandi, si li menm li reyaji, se ke se yon bandi. Men mwen menm pèsonèlman, m pa ka di se yon bandi, men nou konnen ke Muscadin toujou entèwoje moun nan avan pou l idantifye ke l se yon bandi, oubyen l gen yon bon antèn k ap ki di ke l se yon bandi, depi l fè li, ou konnen ke li se ratifye. Mèsi bokou, Doktè. Mèsi. Jean Biccio alyas Joseph Jean Biccio, Joseph Jean Biccio alyas Mapou, gang 103 Se nèg sa yo k ap kwaze. Nou la pou nou kapab fè w viv kòman sa li menm li ye, kote ke komisè Jean Ernest Muscadin li menm mete dòmi nan je Joseph Jean Badio alyas Mapou ki li menm t ap opere nan baz 103 Zonbi nan Gresye. Men komisè li menm li toujou la pou li pran yo chak fwa ke yo menm yo ta fè yon fason pou yo desann nan vil lan, nan gran sid la, li menm li toujou gen yon bon antèn k ap ba l enfòmasyon, k ap founi l avèk enfòmasyon pou kapab pran jan de nèg sa yo ki ap bay pwoblèm nan peyi a. Nou kapab wè se konsa n ap fè w viv kòman popilasyon an li menm vin gade misye. Nou sot wè delege, vis delege depatmantal Nip lan, li menm li t ap pale konsènan de sa. Depi komisè a fè yon bagay, se ke li entèwoje moun nan, li mande l plis enfòmasyon de li, Epi apre pou l kapab ejekte misye, pou l kapab debarase l avèk misye, debarase peyi a avèk misye. Se konsa sa ye nan moman ke n ap pale a la. Komisè a li menm, li toujou prè pou li mete nèg sa yo al jwenn bawon. Sa parèt la. Sa parèt la. Zibe. Komisè gouvènman Miragwàn nan, madam, mesye. Deja ateri la. Rezo a deja an plas, madam, mesye, pou egzakteman kòman sitiyasyon ye. E vwala. Komisè gouvènman Miragwàn nan, madam, mesye. Debake. Ka konstate la. Dòmi nan je li. E l al jwenn bawon. Li p ap janm fè sa ankò. E nou konnen ke komisè Jean Ernest Muscadin li menm li dekrete lapèmanans, li di isit la nan kominote a, kèlkeswa kote bandi a ye, se li se nan espas la. Komisè a li menm li vini avèk tout materyèl li pou kapab zipe misye epi ale avèk li. Frè! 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 Komisè li menm li te vini avèk tout bagay li, zibe misye, kapab mete misye, al jete misye. Joseph Jean Badio alyas Mapou, misye li menm pèdi je kwa sante li depi nan depatman Nip lan, nan gran sid peyi a, epi komisè li menm met lapat sou misye, komisè a mete misye al jwenn anba. Nou la pou nou kapab fè w viv kòman sa li menm.